Bonjour, bonsoir tout moun, m espere ke nou anfòm. Mwen se Feraldi Jean Joseph, animatris Evolisyon Jèn yo nan peyi Dayiti. Si w fèk parèt ou poko konnen sa k Evolisyon Jèn yo nan peyi Dayiti, se yon emisyon kote n ap montre aktyèlman evolisyon jèn yo, antrepriz ke yo fè, ankouraje yo, sipòte yo, e montre jèn yo kòman yo evolye nan yon peyi tankou Ayiti, yon peyi kote sitiyasyon yo difisil de jou an jou. Jodi a, mwen gen 2 jèn ekstraòdinè ke mwen rankontre sou Instagram, yo rele Samuel e Nova. Yo se fondatè SNN Outlet. Yo gen anpil, anpil bagay pou yo di nou. Donk, m ap swete nou pou nou tande yo atantivman. Bonne audition à tous. Bonjou, oubyen bonswa, sa depann de lè ou pral swiv emisyon sa. Non pa m se Samuel Cédric Paul, mwen gen 19 an, e jan anpil moun ka devine l, mwen se S nan SNN Outlet. Ebyen, m pap kite nou travay tèt nou twòp. E mwen ki N nan, mwen se Nova Pierre Louis, cofondateur et co-CEO de SNN Outlet. Mwen se yon fi âgée de uniquement 16 ans. Well, sa se si w ap swiv emisyon an avan out 2021. SNN Outlet se yon ajans ki la pou ede jèn grandi. Sètadi ke nou la pou n ede de jèn tankou nou fè yon bagay ki pozitif, sitou nan domèn atistik e medyatik. Nou la pou n ede yo agrandi notoryete yo, nou la pou n deniche bon kontra pou yo, nou la pou n travay avèk yo, fè fòmasyon pou yo. M kapab di ke nou se manadjè yo, nou se reprezantan yo. Nou travay avèk jèn ki soti nan nenpòt ki milye, ki pèfòme nan nenpòt ki domèn, ki chita nan nenpòt klas sosyal. Lesansyèl se ke fòk yo anvi travay pou yo fè ladiferans jan yo kapab e pou evidaman yo met kòb nan pòch yo. Otomatikman yo antre nan ajans nou an, yo vin pote non Outletter. Nou gen modèl, dansè, ekriven, komedyen, espòtif, enfliyansè, youtubè, e etc. Nou konte elaji sèk nou au fur et à mesure, men eventually n ap expand chan de travay nou e eklèsi kisa nou ye davantaj. Anplis de sa, nou ede ti antrepriz yo, sètadi antrepriz ki apèn ap debite. Nou ede yo nan planifikasyon, konsepsyon, egzekisyon, tout aktivite ki gen rapò avèk marketing. E via rezo sosyo yo, nou fè piblisite pou yo, sa k ap vin pèmèt ke chan kliyan yo vin pi vast. Nou chita avèk yo, reflechi mwayen pou yo avanse. Nou ede yo etidye mache an, nou konekte yo avèk bon outletter an ki ap la pou asire ke y ap rive kote yo vle rive a. Anpil moun pa konn sa, men SNN poko menm gen 1 an, men kanta pou travèse obstak, nou travèse anpil. E le pire, nou fèk kare kòmanse. Ide SNN Outlet la vini nan yon epòk ki te ekstrèmeman difisil dans le monde, koz Covid t ap fè ravaj, an Ayiti nou te an plen konfinman. M t ap pale avèk Nova, nou t ap fè yon ti analiz sou jan ke nou depann de bous paran nou. M te toujou ap di l kijan mwen ta renmen ede paran m, kijan mwen ta renmen gen yon ti kòb k ap antre nan men m, e kijan mwen ta renmen gen yon ti biznis. So, nan menm epòk la, Nova te vin rankontre Michel Guy Robert, ki se yon jèn antreprenè menm jan avè nou. Li se youn nan dirijan Mari Express avèk Amazon Shop. E alepòk, Mari Express ta pral apèn lanse l. So, Michel te bay Nova fè edit kèk videyo pou li. So, Nova vin wè kijan bagay la bèl, kijan l fasil pou li, li vin fè bagay la tèlman byen, li wè ke se yon bagay li renmen fè. Li vin pale de sa avè m, m vin rankontre Michel tou. Michel ban m yon ti djòb tou, m fè djòb mwen byen, bagay sa yo. So, asosye Michel yo vin wè ke li t ap bon pou nou travay ansanm, epi ide pou nou fè yon biznis jis annik li jis eksploze konsa. So, se konsa SNN Outlet ide SNN Lèt lan kreye? Efektivman, okòmansman, sa n ap fè jodi an, e pa li nou t ap fè. Nan vin fè videyo pou Michel, ke m pwofite salye. Alo Michel! Gen YouTuber ki te vin kontakte n ak lòt ti antrepriz tou. So nou te monte yon biznis ki te la pou ofri sèvis ak lòt antrepriz e pèsonalite. Jan nou t ap fè graphic designs, video editing e tout sa ki gen nan domèn nan. M s on moun ki natirèlman renmen travay vit e avanse vit. So menm moman m kòmanse kouri chèche non Novine Samuel ki te la, donk NNS ou non SNN, NNS, SNN, SNN, NNS, so m vin wè ke SNN sonnen pi byen, so nou te chwazi SNN, epi nou t ap di SNN kisa? SNN Outlet, Outlet, because n ap vin fè sa n ap fè a, afè pa nou, domèn pa nou. M kouri fè logo, paj IG, e tou sa, e le 18 jen, nou launch SNN Outlet. À vrai dire, tout allait vite, mais en même temps d'une lenteur beaucoup trop ennuyante for my ass. Mwen ak Sam pa renmen lè bagay ret konstan, nou te vle mouvman, nou te vle rantre kòb. Nou kòmanse chita, chèche estrateji, e lè sa nou vini ak ide anbasadè lan. We wanted to ogmante notoryete nou tout en donnant du travail à des gens qui en seraient responsables. Mais leur salaire ne serait pas de notre responsabilité parce que justement, mwen menm ak Sam, nou kòmanse san yon pyas nan pòch nou. Vrèman, se vrèman, e kòmsi e te biznis an mòd craft ke n ap fè, tèlman nou pa t genyen anyen nan men nou. Tout travay sa yo nou te fè pou n kòmanse ak biznis lan, like, travay anba anba sou kote, jiskaprezan, jiskaprezan, jounen jodi an, nou poko wè kòb sa yo, nou poko manyen yo, nou poko touche yo, nou poko rankontre avè yo ditou. Donc, avec les ambassadeurs, ils étaient supposés nous représenter et on serait obligé de leur donner des jobs, de chercher des contrats qui leur généreraient de l'argent et qu'ils nous donneraient au commencement un petit pourcentage en retour. Mwen menm avèk Nova nou vin ap chèche jèn enfliyansè. So nou te vin rive a 15 moun, don 3 ou 4 sèlman ki pa t nan antouraj nou. So nou fòme premye jenerasyon anbasadè SNN Outlet la avèk 15 moun. Pati anbasadè SNN Outlet la, se li nou pi renmen, se li ki rann nou pi fyè. Nou vin rann nou kont ke se li ke si nou vre bezwen vrèman atenn yon nivo, se avè l ke n ap ka fè sa. So nou vin fokis sou li nèt, nou vin met tout nou menm ladan e nou te fè anpil patenarya avèk lòt ti antrepriz ki kapab an menm tan n ap travay pou yo e an menm tan y ap travay pou nou. Sètadi ke gen de sèvis nou bay, se atravè yo menm l ap pase. So, nou te rankontre nan premye mwa yo, nou te rankontre anpil difikilte paske n ap travay men lajan pa vrèman ka rantre, nou pa santi n ap vrèman fè anyen, nou pa santi n ap avanse, gen anpil gwo depans ki pou fèt men nou pa santi vrèman ke n ap jwenn yon bagay. M sonje ke premye kliyan ke nou vrèman te genyen se te Vanessa Constant ki te ba nou fè yon ti travay pou li e premye lajan ke nou te rantre se 12 dola sèlman. Ah wi, m sonje moun ki te vrèman kòmanse ede nou shape ide nou, apa de board ke n te kreye an pou n te ka travay dans les coulisses pou n asire avansman nou, se te Emerson Ocran. Se SNN Outlet ki te fè m rankontre l, and sincerely, it's one of my best, best, best meetings. Li pa t pè rele m or do long ass voices to help me and hear me out and shape my vision. Sensèman, m ba l anpil respè. Li ede m konprann ke sa n t ap eseye fè pou n antre kòb lan se yon bagay tout moun te ka fè gratuitman e pou kont yo. Li kòmanse pale de anbasadè mwen e ban m motivasyon e konsèy, e really, mwen dwe Emerson nou pou anpil. Se aprè rankont mwen avèk Emerson ke espri antrepreneryal ke mwen te eritye de paran m kòmanse reveye. M kòmanse ap fè rebranding, pwopoze new ideas to some. Nou vin neglije lòt bagay yo e nou vin fokis bokou plis sou anbasadè yo. Nou te vin gen yon misyon, nou te vle fè yo vin moun ki ta pral mete mak yo sou sosyete an. E plis nan moman sa, e plis nan moman sa ke nou te kòmanse depanse kòb. Nou fè yon premye shooting pou anbasadè yo, pou n fè portfolio pou yo et des trucs de ce genre. Nou prete kòb, nou fè jou pa manje pou n ekonomize, pou n peye fotograf lan an dola, an dola ameriken, silvouplè. Nou pa t ka mande paran paske yo panse te folie d'adolescence. Nou depanse anpil pou premye shoot lan e sa k pi komik lan, ou p ap jwenn foto sa yo okenn kote, sof si e ta erè, tèlman foto sa yo te trash. So, on kòb nou te depanse, men se on kòb nou te depanse, men li pa, erezman, sa pa t kanpe nou. So, n ap fè rebranding, chache ti job akote, etc. E fòk mwen di w, si n pa t gen yon gwoup anbasadè konpreyansib, nou pa t ap ka rive kote n rive an la. Gen anpil ki kite nou. Nou te kòmanse avèk 15, aktyèlman nou a 9 avèk 7 ki ofisyèl. Nou jwenn anpil obstak sou wout nou, nou pase anpil, anpil ti mizè. Men esansyèl la se ke nou pa t janm vrèman abandone. Gen de moman ki te di, koz te a yon epòk nou va te gen kèk ti pwoblèm pèsonèl, li pa t ka vrèman la, nou te fè prèske yon mwa, 2 mwa nou pa vrèman ap travay. Men bagay yo te yon ti jan di ke mwen menm pèsonèlman m pa t ka take care tout bagay koz m t ap prepare egzamen leta, gen lòt bagay akote tou, sa ki pèmèt ke nou pa t vrèman la. Nou fè yon bon ti tan nou pa travay, nou pa vrèman pwodui anyen, epi nou va vin tounen, nou va vin tounen, e tout enèji a tounen tou, tout anvi avèk soif de réussir la toujou, li tounen, padon, e se sa ki kenbe SNN Outlet la toujou, nou toujou anvi avanse, nou toujou anvi travay plis, nou toujou anvi pote nouvo bagay pou piblik nou, kliyan nou, pou anbasadè nou yo. Tu as effectivement tout bien dit, Sam. Nou rankontre de tip de moun, sitou a lèd de sèten anbasadè nou yo. Nou rankontre Bimag, Bimag, waw, Bimag ki se magazin jenès lan, Bimag, chapo ba. Nou rankontre Frè Jules, Focus Studio, an amazing crew, amazing group, really the best, the best out here. Moun sa yo ogmante fuel nou, yo ogmante gaz nou, yo ogmante anbisyon nou, ki vin fè nou plis anvi rive. Bimag te fè yon atik sou nou, m pa sonje dat la, men te fè yon atik sou nou, e repons piblik lan te fè n anvi avanse bokou plis. Nou restriktire nou, nou chita, etabli goals nou, objektif nou, misyon nou, e kisa n ap fè de SNN now, kisa n ap fè avè l pou demen, etc. M p ap ba w manti, mwen gen san aktivis anndan m, e m pa renmen menm jan ak tout moun non plis. Nou te gade toutotou nou, nou te gade moun otou de nou, epi nou vin revòlte, si m ka di l konsa, nou te vin wè ke jisteman li esansyèl pou nou te fè ladiferans. Nou te toujou wè li esansyèl ke nou fè yon bèl bagay, ke nou gen yon bèl ajans. Nou te toujou vle ke jan ke paj nou ap prezante, jan ke pòtfolyo anbasadè nou ap prezante, se yon bagay ki strikteman pwofesyonèl. So, se sa k fè nou te kontakte Frè Jules, ki se yon jèn fotograf, ke anpil moun konnen, misye ap fè yon bon travay deyò a. Nou te prepare plizyè konsèp ki te gen dèyè yo plizyè emosyon. Chak anbasadè te chwazi emosyon ki ale avè l, epi tout photoshoot yo fèt. Nou fè plizyè jou ap choute, tout bagay te byen pase, tout bagay nòmal, nòmal. So, nou te toujou ap depanse an plis ke nou rantre, koz nou toujou di ke pou fè bèl bagay, pou fè bon bagay, fò w depanse anpil. Men nou pa t janm abandone, nou pa t janm kite sa atenn nou. Nou konnen ke ap toujou gen sa, ap toujou gen anpil depans, so nou pa t kite sa afekte nou. Pandan n ap regle bagay sa a Focus Studio, nou t ap chèche santralize nou e wè sa n vle fè. Nou kòmanse prepare fòmasyon pou anbasadè nou yo, mentnan apele Outletters. Nou kòmanse vrèman chèche travay pou yo, stilist e moun ki vle travay avèk yo. Nou fè resansman e nou chèche kategorize yo selon domèn yo. Jan tèl moun te enterese a modèl, so n ap chèche plis fotograf pou travay avè l, stilis pou abiye l, eksetera. Tèl moun enterese pa patati patata, nou te vrèman chèche kategorize yo selon domèn yo e sa ki enterese yo. Aktyèlman la, tout moun ap rantre kòb e yo chak gen yon bagay k ap cook, yon bagay ke y ap prepare. Genyen k ap prepare emisyon e etsetera, etsetera. Nou gen yon studio ke nou jwenn avèk lèd de notre premier partenaire, Michel, ankò yon fwa, chapo ba. E ke nou anvizaje atravè li ede chak outleters yo atenn rèv yo. Byen ke genyen ki gentan kòmanse ap etale kò yo e tou sa, men travay la e kòmanse li ap kòmanse. Kote pou n rive a, nou poko rive ladan l, on est tout simplement dans le chemin, sur le bon chemin, par la grâce de Dieu, pou n rive kote n vle rive a. Bagay ki enpòtan ke SAN Outlet mwen montre mwen menm avèk Nova se lapriyè avèk pasyans. San de bagay sa yo, nou te ka pa janm rive kote nou ye la, nou te ka gentan bay vag, nou te ka gentan abandone ide a. Yon bèl pwojè konsa, franchman, abandone l t ap di pou nou, nou t ap regrèt sa se si. SN Outlet poko menm gen 1 an, n ap gen 1 an dan kèlke mwa. So, gen anpil bagay k ap vini, gen anpil bagay k ap prepare, gen anpil bagay k ap kuit anba anba. So, n ap tann jis moman an, bon moman pou n lage tout bagay. E san manti, m vrèman fyè, m vrèman kontan de evolisyon SN Outlet, m vrèman kontan de jan n ap avanse. E so, yeah. Sètènman, SNN Outlet today is an influencer talent agency and a platform marketing. Malgre tout nos erreurs de débutants, jodi a m ka di ke nou konn sa n ap fè an. We specialize in pairing businesses with the right brand representative. Nous comblons le fossé existant entre les créateurs de contenu et les marques. We assist the small businesses with the planning, designing, and execution phases of their marketing activities. So, nou vrèman fè bagay kòmsi ke, dizon ke, e pa tout kote w ap jwenn moun ki gen pasyans pou fè. Sitou, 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 sitou an Ayiti. Sitou, tu vois, la plupart des gens qui font la même chose que nous, y ap chèche moun ki gentan rive pou yo ede yo, I don't know, pou yo ede yo, dizon, rive pi lwen, obviously, but nou menm nou chèche moun ki kòmsi ki atè, epi nou ede monte, nou monte avèk yo. Mwen toujou ap di Nova sa, se manje n ap manje, se manje nou vin manje, e for sure we gonna keep hitting the shit out of it. Gen anpil bagay k ap vini, gen anpil bagay k ap prepare. Nou jèn toujou, gen anpil eksperyans ke nou poko fè, gen bagay nou poko vrèman konnen. Men au fur et à mesure, bagay la se yon process li ye. So, tout bagay ap vini au fur et à mesure, tout bagay ap mache au fur et à mesure. So, lè m ap gade tout sa k ap vini, m pa ka tann, m pa ka tann pou nou wè, m pa ka tann pou nou kontanple tout sa ki genyen nan SNN Outlet. Non, seriously, nous avons beaucoup appris e la nou rive yon kote ke n santi n prè pou n debite faz pou n domine mache an. N ap kontinye travay, you know, 'cause this type of work, just like any type of work, truly is hard and stressful and pricey. Pricey, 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 pricey. Men nous savons qu'à la fin, it is all worth it. It's all worth it. No regrets. So, an gwo, se sa ki SNN Outlet. So, se yon gwoup de jèn k ap travay, se yon gwoup de jèn ki gen rèv, ki gen objektif. Moun ki pi gran nan nou an, m pa kwè ke li gen 24 an. So, nou vrèman jèn. Men sa pa anpeche ke nou pa gen, sa pa anpeche ke nou gen rèv, sa pa anpeche ke nou gen objektif, sa pa anpeche ke nou anvi fè yon bagay ki pozitif nan sosyete a. So, nou di anpil bagay, nou pale anpil. M espere ke piblik la aprann anpil bagay de SNN Outlet. M espere ke y ap vrèman konprann kisa ki SNN Outlet, kisa nou fè. Yon sèl bagay ke m ka di nou, nou mèt prepare nou, gen anpil bagay k ap vini, gen anpil bèl bagay k ap vini. So, nou pral tande pale de SNN Outlet anpil. Damn right. Thank you for hearing a little bit of our story. Pa bliye follow nou sou IG, just type SNN Outlet, epi bèl paj ki monte an e pa nou. San negosyasyon. You can contact us on +509 36 41 17 64, +509 36 41 17 64. Oubyen ou ka jis voye yon mail pou nou via snheartlet@icloud.com. Mèsi paske ou te swiv nou, mèsi paske ou te rete tande tout emisyon an. Se te yon plezi pou n te la. Don't forget, whatever it is, SNM Outlet has it at hand. Get ready, guys. A lot of things are coming ahead. Just keep being updated and stay tuned. Encore une fois, merci. Au revoir et à la prochaine. M swete ke nou te trè enspire, jèn ki ta renmen antre nan SNN Outlet, pa ezite kontakte yo, n ap wè tout enfòmasyon yo nan bwat deskripsyon an. Sipòte emisyon sa tou, konsa n ap ka ankadre plis jèn nan peyi a, e se yo menm k ap ka kontribiye nan fè Ayiti vin yon peyi meyè. Mèsi a tous dèske nou te gade e tande Evolisyon Jèn yo nan peyi Dayiti. N ap wè yon lòt fwa pou yon lòt emisyon avèk lòt jèn. Au revoir, que Dieu bénisse Haïti.